Oh, sa Janine. Kòman w ye la? Mwen la wi, mwen, kòman w ye menm? M pa pli mal non. Mesye mwen, m poko Brezil mwen. E bò la toujou. Twa yo bon, m te ko ka ale. Sa k pase? Oh, se chak kote m ale m pa janm ka jwenn viza non. Oh! Se vire y ap vire m, kraze kòb mwen, anyen m pa janm ka jwenn. Ou wè sa m t ap di w la? M te di w konsa, se nan Bèlifò pou w t al fè rezèvasyon an. Kisa ki Bèlifò a? Bèlifò, se ajans sa a. Ou ka jwenn tout kòb, tout biyè nan kèlkeswa peyi ou vle ale nan Lamerik di Sid la. Oh! Wi. Epi mwen menm m fè gwosè erè sa a. Ah! Enben ou wè, menm lè w pa ta gen viza pitit, ou ka ale nan Bèlifò pou w al fè rezèvasyon, y ap pran w, y ap pase avèk ou pa Giyàn Anglèz pou yo antre Brezil avè w. Yo pral avèk mwen san viza? Nòmalman. Oh! Oh, Bèlifò sa sanble bon vre. Fòk tande pitit. E ki adrès li menm Ayiti? Bon, Ayiti, w ap jwenn Bèlifò nan ri Repibliken Kwadèboukè, anfas mòg Nòtredam di Wozè a, nan Rezilta Nèt Miltisèvis. Nimewo telefòn yo se 36 51 68 87. Oubyen al vizite yo kounye a sou www.belifotourismo.com. Chè! E si m ta lòtbò a menm m ta vle jwenn ansanm avèk yo, ki bò kote m ka jwenn yo? Oh, Bèlifò! W ap jwenn Bèlifò, Brasil, Palotina Paraná, Rua 25 de Dezembro, número 14 25. Men nimewo telefòn yo, 44 98 61 39 98, 44 98 61 39 98. Ebyen, si se konsa tou arebò, mwen m deja Brezil. Men, degaje w pitit. Fò m pran ti sitwon mayi. Degaje w. Tou arebò. E kwè pandan m nan ajans lan, m ap mande yo ki adrès yo lòtbò a. Yo youn pa ka di m non. Se pa Bèlifò. Bèlifò li menm, Lamerik di Sid la, se pou li, li nan pla men l pitit. Ebyen oke, mèsi tou arebò. Enben oke. Ou se sa nèt. Enben ou tou ale pitit. M prale. Enben degaje w, degaje w. Dakò. Oke pitit. Tande non, Chantal, gon bagay m bliye di w wi. Si w gen entènèt sou telefòn ou an, al sou Facebook, tape Roseberline Bernide Meneus, w ap jwenn Bèlifò, oubyen al sou www.belifotourismo.com, se la w ap jwenn yo. Pou kesyon adrès, ou pa ka pa jwenn Bèlifò. Bèlifò, se mèt kesyon an nan kesyon vwayaj.